Bonjou, bonjou, bonjou mezanmi, kòman nou ye? Mwen salye nou ankò, nou menm ki toujou la e k ap tande videyo sa yo, ou menm ki sou rezo a, k ap chèche enfòmasyon, k ap tande seri de bèl videyo. Donk jodi a nou pote yon medikaman pou ou ki trè itil, nou pote yon bon medikaman pou ou k ap vrèman ede w nan lavi kotidyèn ou, nan lavi ke w ap mennen sou tè sa. Pafwa nou konnen gen anpil bagay ki konn rive moun, men pa inyorans ke yo pa konn kòman pou yo kapab chèche solisyon an. Men jodi a nou pote yon medikaman pou ou, yon fèy ki trè itil, yon fèy ki non sèlman fèy la li itil, fwi a osi fè yon pakèt bagay. Fwi a fè yon pakèt bagay. Donk se pa lòt fèy, se yon fèy ki fèy oranj. Paske fèy oranj, tout moun konnen ti fèy sa. Wi, tout moun konnen fèy sa, fèy oranj, anpil moun konnen fèy sa. Menm lè ou te moun lavil, menm lè ou te moun andeyò, enben ou konn fèy sa, wi, ou konn fèy sa. Donk se vrèman enteresan, fèy sa, poukisa l bon? Ou ka fè anpil bagay avèk fèy sa. Si pa egzanp, e ou ta gen yon tèt fè mal, tèt fè mal atwòs k ap fè w mal, pran ti fèy nan fèy zoranj lan, fwote l, fwote l, fwote l. Lè w fin fwote l, l ap ba w yon odè, l ap ba w yon odè ki vrèman agreyab, yon odè ki vrèman bon. Ou mete l anba nen w, epi w rale odè sa. Ou rale odè a, enben, tèt fè mal la, mezanmi, nan yon ti tan, w ap wè l disparèt. Ou wè li, fèy zoranj sa. Ou gen yon tèt fè mal la, ou gen yon timoun ki gen yon tèt fè mal, tèt la fè l mal. Ebyen, w ap pran fèy zoranj lan, de twa fèy zoranj, ou fwote l nan men w. Fwote l, fwote l, fwote l, byen fwote, epi lè w fini, w ap rale l nan nen w, epi nòmalman, w ap jwenn solisyon. W ap jwenn solisyon nan yon ti tan, e tèt fè mal la, li prale, sa se serye, li prale. Answit, ou kapab pran l osi, mete l nan dlo, ou kapab fwote l nan dlo. Fwote l nan dlo, epi ou koule tèt moun nan avè l, ou koule tèt timoun nan avè l, ou konprann? Epi nan yon ti tan, tèt fè mal la, l ap pase. Paske se yon fèy ki vrèman itil. Fwi an trè itil, fwi an fè ji, fwi an yo lave vyann avè l, fwi an fè yon pakèt bagay ki vrèman itil. Donk chak bwa, chak pye bwa ou wè ki sou tè sa, li gen itilite. Moun nan pa konn itilite l, men pa koupe yo. Pa koupe yo, pa brile, pa mete dife anba yo, paske se yon medikaman li ye, l ap trè, trè, trè itil pou ou. Donk se sa nou te pote videyo sa pou jodi a. Pa rate videyo sa yo, paske yo vrèman itil. Abòne avèk paj la pou pa rate videyo yo, paske yo vrèman bon. Paske gen anpil lòt bagay ke nou pral pote pou ou. Donk, pataje videyo sa. Plis moun tande l, paske twòp moun lè yo gen tèt fè mal, y al bwè konprime. Lè yo gen doulè tèt fè mal, y al bwè konprime. Konprime a bon wi, li pa bon li pa bon. Ou ka bwè konprime a. Men kite m di w, se leve avèk fèy la avan w al bwè konprime a. W ap wè sa ka rive.